Èske w t al legliz maten an? Dorenavan, chak dimanch, Koze Kretyen ap ouvri rezo l yo pou l pèmèt ou pataje avèk tout moun kisa ki te beni w nan sèvis dimanch nan legliz ou. Ki kote w t al legliz? Ki kote yo te preche? Kisa ki te beni w nan mesaj la? Pataje l avèk nou. Pataje l pou lòt moun kapab beni tou. Jodi a se dimanch 5 oktòb, n ap demare avèk kèk nan moun ki te pataje avèk nou kisa ki te beni yo nan sèvis kote yo t ale, keseswa nan Boston, Pòtoprens, Dèlma, Petyonvil. Men kèk moun ki te deside pataje avèk nou sa ki te beni yo nan sèvis dimanch maten. Èske w t al legliz maten an? Mwen se Wislane Fortuna e maten an mwen t al legliz nan Tabernacle de Lyon ki sitiye li nan ri Sen Chan, Labank Anòs. Maten an se te Rachel Geffrard ki te dirije e mesaj Bondye a se frè Michaël Cadet ki te pote l. Li te sou les lois de la prospérité financière. Li jwenn li nan Jenèz premye vèsè 28, kote Bondye ap di nou, Soyez féconds, multipliez la terre et assujettissez la terre. Lè Bondye di, Soyez féconds, li pa sèlman pale an tèm de anfante, men li pale an tèm de kapasite. Ogmante kapasite w, ok? Ogmante potansyèl ou, ogmante objektif ou. Tankou, ann di ke ou te gen objektif pou kreye yon biznis, ok? Men lè Bondye di w soyez féconds, se lè w fin fè youn, pa sèlman rete a youn, fè de, fè twa, fè kat. Antouka, mwen menm m t al legliz, e ou menm? Mais la bénédiction de l'Éternel, kisa l di? Il ne la fait suivre d'aucun chagrin. Bonjou, bonjou, non pa m se Ruth François e maten an mwen te prezan nan TG Boston ki anndan Clinton, Massachusetts, kote ke Bishop Gregory Toussaint te preche nan Jenèz 22 ak Jonas premye pou li te pale sou kisa yon vrè adoratè ye. Kijan yon adoratè? Kite m pataje ak ou sa k te beni nanm mwen maten an. Ou pa ka yon bon adoratè si w pa dakò ale jouk la. Si w pa dakò fè sakrifis pou Bondye. Ou kapab fè tout bagay, ou ka tout bagay san Bondye, men yon bon adoratè, li dwe dakò ale jouk laba, jouk kote sakrifis li pa ta vle rive, se la l dwe ale pou Bondye. Se lè w dakò ale jiske la nan lavi w ak Bondye. Ou tèlman enpòtan pou mwen. Kèlkeswa sa w mande, m pa gen dwa janm di w non. Hello tout moun, non pa m se Jean Ralph Steven. Maten an mwen t al legliz nan legliz Chrétienne de la Bible ki sitiye a Mayi-Gate nan rue Nabussan, tou pre Gérald Bataille. E jodi an, pastè ki te preche pou nou se pastè Fleurant Jean Féquière. Li t ap pale nan Efezyen 5, sitou vèsè 22 a. M prete anpil atansyon ansanm avèk li, kote ke li t ap di pou medam yo soumèt avèk mari yo. Li te tou pale de enpòtans medam yo genyen nan yon fwaye. Bon, jodi a mwen te vrèman, vrèman kontan. Mwen swete nou bon dimanch e bòn adorasyon. Bondye beni nou. Donk, nou dwe konnen nou menm nou gen anpil enpòtans kòm fanm nan fwaye a. Non sèlman nan fwaye a, men nan legliz tou. Donk, dan la sosyete an jeneral, fanm gen anpil enpòtans. Bondye beni, non pa m se Sè Alice Pierre, m ap viv an Florid, espesyalman Bradenton. E maten an m t al legliz, wi m t al legliz, m te beni, m t ale nan legliz Father House, kote ke pastè Jean Bernard Etienne t ap preche, li t ap pale nan Women 5 vèsè 20 kote apôtre Paul t ap di ke là où le péché a abondé, sa grâce a surabondé. Sa m te vin konprann nan pasaj sa, mizerikòd avèk lanmou Bondye, li depase tout bagay. Sa vle di, malgre ke nou peche, nou fè Bondye tò, men li menm, nan lanmou l ak gras li, li ka padone nou, li ofri nou lavi pandan ke l ap padone nou. Alò, m ap envite nou chak ki nan yon state, whatever kote nou ye a, ale legliz dimanch pwochen, vin al adore Bondye, al pran rema pa w. là où le péché abonde, sa vle di abonde, sa vle di genyen nan kantite. Epi lapot Pòl di, là où le péché abonde, la grâce a surabondé. Sa vle di ke pa gen okenn peche ki ka bat lagras Bondye. Mwen se Shadrack Emmanuel François. Èske w t al legliz maten an? Wi, m t al legliz maten an. M t al legliz nan legliz de Dieu Bethel Maison de Refuge sitiye a Holbrook, Massachusetts. Jodi a, Evanjelis Clément te pale atravè Actes chapitre 4 vèsè 32, L'amour fraternel et la communion fraternelle. Sa te edifye nanm mwen paske sa te montre nou ke te gen yon lanmou nan mitan disip yo ak nan tan ansyen yo, e ke nou menm jounen jodi a fòk nou toujou renmen youn lòt atravè la communion fraternelle. Ke Bondye beni nou. Gen moun ki toujou wè fot sou lòt, yo pa janm wè fot sou tèt pa yo. Gen moun ki toujou ap wè move konpòtman, move tanperaman. Bonswa tout moun, non pa m se Delove Auguste e maten an mwen te adore nan Randevou Kris ki chita nan Nèdwa 75, nan ri Toutrèl. E nou gen yon bèl tèm pou n ap debat ki se lapriyè. Tout kretyen bezwen lapriyè. E pastè a te preche nou yon pasaj kote Jezi t ap montre nou sekrè lapriyè, kòman pou nou priye, kijan pou nou priye e poukisa pou nou priye. Sa ki te touche m nan mesaj la, se lè pastè te rive nan pasaj kote Jezi Kris t ap di, Pa priye tankou ipokrit yo lè n ap priye, men antre nan lye sekrè a, kote ke Papa nou ki wè nan lye sekrè, li va wè sa e va rann nou sa. Se konsa sa te ye nan rèv Kris ke nou te ye. Ke Bondye beni. Bonjou, mwen se Louis Fabissa Eletsè, manm Legliz Evanjelik de Nazon ki ap fonksyone nan legliz Batis Petyonvil nan Dèlma 95. Jodi a, prèch nou an te akse sou enpòtans pou fè byen nan lavi a. W ap jwenn tèks sa a nan Eklezyas 11, soti nan vèsè premye pou rive nan vèsè 6, kote pastè nou, pastè Versailles Rubens, te fè nou byen konprann ke nan lavi a, fòk ou jenere. Bondye mande w pou fè byen an tout tan, byen ke ou pa wè rezilta yo touswit, men pwojè li pou ou ap vini kanmenm nan tan ke l chwazi. Èske w t al legliz jodi a? Mwen se Annie Frédéric e jodi a, mwen t al legliz nan Église de Dieu Maison de Refuge ki sitiye a Delmas 52, dirije pa Pastè Franck Tunier, kote nou t ap klotire yon gran semèn de konferans sou gran tèm sila a, L'église, la révélation de Jésus-Christ. Sa ki te plis make m, se te prezantasyon legliz la antanke pawòl. E ou menm, ou t al legliz jodi a? Di m ki kote ou t ale.